Mesye, moun k ap fè kay nan lavi sa, se chon yo. Aprè m desann nan famasi a, m achte 4 sak siman, 2 bafè, si w wè lajan l koute m. Malere p ap fè kay non. Chen p ap ka fè kay. Kot malere pral fè kay? Tèt chaje. Sa fè 2 fwa m pale w. M di w sa Nadia, lè telefòn mwen pa gen batri pa rele m, batri nan boustè l ye. Apre sa m p ap pran apèl ou ankò non. Kouman w ye konsa? Depi w wè w konsa, grangou nan bouda w papa. Ah, ou konnen yon nèg tankou m ka grangou men. Oh, ou pa ka grangou. Bon, Alipso grangou pa ka grangou, yo pa ka grangou. La kaka mesye. Madanm mwen k ap ban m pwoblèm la. Ki pwoblèm fanm nan ap ba w la? Manzè menn m pa ka konn sa k ap pase l menn, sèjousi menn. Manzè ap twonpe m, m bezwen konn ak kiyès l ap twonpe m menn. Madanm ou ap twonpe w? Tout lasent jounen menn, yon pakèt klou ap leve sou li menn. Tout nan dèyè l. Tout nan kou l, tout anba bra l e klou k ap pede pete sou manzè menn. E l ap pede twonpe m, m byen konn ak kiyès l ap twonpe m menn. An an tèt chaje. Klou w di k ap leve sou li? Klou menn. Depi w gen madanm, klou ap leve nan tèt li, klou ap leve nan bouda l, ou pa bezwen gen de fòm poze pou fè, a yon bòt chapant l ap twonpe w. Tèt chaje.